Mezanmi vin tande, zafè timoun pa ka ale lekòl sa a koz yon gwo pwoblèm nan sosyete ayisyèn nan. Jodi a nou pote yon vwa pou ou kote ke ou pral tande filozòf analfabèt avèk mèt tòchon Berthony ki pral fon ti pale ansanm avèk nou kòman yo ka konprann sitiyasyon lekòl ye an Ayiti. Paske chak jou leve, timoun yo rete lakay yo, paran yo ki deja gentan peye lekòl la, m kwè nou gentan nan 6 mwa la, kote tout moun ap mande kisa k pral pase, yo te panse lekòl t ap gentan ouvè, e nou gen atis Kency Loco tou ki ap rele anmwey, li bezwen al lekòl, lè a rive pou al lekòl, tout peyi moun pral lekòl, menm ke gen lagè, men nou menm an Ayiti, nou kanpe ak lekòl. Tout moun tout kote k ap mande kisa k ap pase, èske se vre lekòl fini an Ayiti, èske se vre pèp ayisyen an pa bezwen konn li ankò? Mezanmi, ann tande filozòf analfabèt. N ap di bon soley pou tout moun ki sou gwoup Gran Deba. Bon m ba nou, mwen m ba nou. Gon seri de moun pèdi, gon seri de valpa, gon seri de medyòk, gon seri de jiskoboutis ki depi 2019 nou kòmanse avèk yon pwopagann fatra kote ke n ap louvri bouch nou pou nou mande e ke pou yo pa kite timoun yo t al nan egzaman, al nan egzamen pazavan ke Jovenel pa sòti. Nou pa t gen kapasite pou n te retire Jovenel paske Jovenel yo te pran l, yo te plase l la pou l te vin regle yon bagay. Moun ki t ap deal ansanm avè l yo, li potko janm touche enterè yo, donk li t ap rete jiske la. Pil zagribay valpa k ta fè vin avèk pwogram tout moun ki nèg ki nan atis elatriye, fè jenès ayisyèn nan konprann ke kòmsi barikad se avni nou. Filozofi fatra sa a, m te kanpe goumen fas ak li menm e m pa t kwè ladann paske moun pa ka fè fiti. M poko janm wè okenn peyi k ap boule. Donk tout moun nan tout gade, tout OP ki te konn gen lajan nan men yo pou al vide kawotchou pou bloke peyi, yo te antre nan liy sa a pou yo te di ke barikad se avni, vann timoun yon ilizyon, fè y ap gouye sou entènèt, fè yo pa al lekòl, e ke nou pa t arive, te gen omwen te gen yon bon sans, yon bon lespri ki te antre nan tèt pèp ayisyen an, e mwen m te di fanmi ayisyèn yo yon sèl bagay pou yo fè. Pran yon sak wòch, pran manchèt, pran manchèt yo, pran baton pou yo mennen pitit yo lekòl. Donk jounen jodi a, plan sa a li pa egzekite, nou pa ka vann fòmil barikad la se avni an lan. Paske li pa fè sans, se yon anòmali li ye, se yon absidite. Men lekòl nou sanble, an depi ke nou gen pwoblèm avèk libète, men kounye a nou gen pwoblèm avèk lekòl. Donk mentnan kounye a la n ap pran tout prensip, tout sa k genyen lè Ayiti tounen nan sekirite, n ap voye elèv lekòl. Donk nou twouve se yon bagay ki nòmal. Gen de peyi, bonm ap tonbe sou yo, gon seri de peyi nan Yemen, an Palestin, k ap viv de gran difikilte, yo toujou konnen ke demen se avni, se timoun pou nou fòme. Kounye a yon pakèt bann valpa, yon pakèt bann zagribay sou entènèt ap louvri djòl yo, y ap fè w konprann ke, o wi peyi a pa bon. Nou te pran timoun yo nou pa t voye lekòl, nou kite kidnapè ap met zam nan men yo. Jodi a pou n ap louvri djòl nou, n ap pale nan figi moun toujou, pou n ap fè konprann ke o wi lè gen sekirite. Nou te janm gen zam, lè n gen zam nou te janm bay tèt nou sekirite? Lè n te gen zam nan men nou, nou te gen lame, kisa n te fè? Se pa t palè n te pran n fè ap goumen ansanm avèk kazèn pou n fè lòbèy. Depi n gen zam se tèt nou n fè mal. M pa janm konnen ke zam nan lè l nan men Ayisyen se byen l pa avè l. Donk nou se yon pèp, gade, se, m pa konprann sa k rive nou. Donk jounen jodi an, zafè pou voye timoun lekòl la, gade, m pa gen okenn moun k ap vin pran sa kòm pretèks. Nou pa t janm met sekirite nan peyi a, gen peyi ki gen plis ensekirite pase nou, timoun al lekòl. Donk m pa konn ki pa nou gen ak edikasyon ayisyen. Moun ap vin jistifye pase, e pa nou menm ki pran peyi a k mete l konsa, e pa dirijan valpa nou pran k mete l, kè n deranje men nou pa ka bloke lavni, lavni, kilè n ap janm ka bay sekirite? Nou te janm konn bay sekirite? Epi kounye a se acharne n ap acharne sou timoun lekòl yo. Mesye fò n gade, sispann ranse a moun tande. Kèlkeswa sikonstans se pou paran yo pran wòch yo mete nan valiz yo, yo pran baton kenbe nan men yo pou direktè lekòl, pou n fè timoun yo al lekòl. Kòman pou n pran peyi pou n fèmen l pou n pa voye moun lekòl lan? Epi n ap vin jistifye, depi kilè Ayiti te gen sekirite? Ou menm k ap di m ke lè gen sekirite, ki garanti w ka bay kilè sekirite ap vini? Bon timoun nan 3 katran, n ap fè 3 katran n pa voye yon timoun moun lekòl, kote panse medyòk sa yo rive nan tèt Ayisyen? Kèlkeswa sikonstans se pou tout paran leve pou nou mennen pitit nou lekòl menn! Nou pa ka kite yon jenerasyon pou n kite yo pap voye lekòl pa ka bann timoun se pil tenten n ap ofri yo sou entènèt n ap boule yon peyi pou n pa ka voye timoun lekòl gen moun ki gen pitit nan peyi a tou tonnèè epi pou moun ap vin kanpe pou ap vin defann kòz ke oh wi oh wi lè peyi gen sekirite depi kilè nou te ka bay tèt nou sekirite lè n gen zam e pa mal nou fè kèlkeswa sikonstans gen peyi bonm ap tonbe sou moun yo voye timoun lekòl pa gen sa pa negosye voye ayisyen yo lekòl paran pwofesè lekòl direktè lekòl kanpe a manchèt. Kòman, kòman, kòman manchèt nan men nou pou n fè timoun yo al lekòl? Sou ki baz n ap vin jistifye? Kilè n ap ka bay sekirite? Nou te janm konn bay tèt nou sekirite? Lè n gen zam se pa tèt nou n fè mal? Epi kounye a pou n pral fè konpwomi avè nou sou lè n ap fè peyi, nou te janm ap fè peyi? 200 zan e pa nan yon twou san fon n ap prale? Epi kounye a nou mete men sou lekòl timoun yo? Gade mesye, konpòtman sa m p ap pran l nan men n tande. Radòt sa n ap vin rakonte nan figi moun nan nou pa kenbe tande. Nou vle kenbe fè kidnaping nou nan nivo kote l ye a, se politisyen, se polisye, se nou menm, se bandi, se moun nou kreye yo, se peyi n kreye a k mete l ladan l. Ankenn pretèks pa kenbe w nou pa fè lekòl la louvri. Nou fè ase, nou betiz ase. An nou pral fè konpwomi avè nou, lè n fè peyi, nou te janm konn fè peyi, lè gen sekirite, nou te janm ka bay tèt nou sekirite. Nou te janm ka fè sa. Nou n ap fè peyi, yon pakèt bann valpa, yon pakèt bann moun pèdi, yon pakèt bann vagabon, moun k ap prale snife kokayin, kaka pou kokayin, n ap nonmen nan tèt yon peyi, epi nou konprann ke nou te ka fè yon peyi avèk sa. E sa, atitid sa pou n chanje. Edikasyon pou n bay valè. Lekòl pou n priyorize. Epi kounye a n ap mande fèmen lekòl. Mesye pa pran sa moun tande menn. Pa pran sa moun tande, pretèks w ap vin pran ke pase fè. Gen de peyi ki gen bonm k ap tonbe sou yo mennen moun lekòl. Kounye a w ap vin pran pretèks kounye a. Fòmil, fòmil, fòmil barikad se ap gen l pa mache epi n ap vin kenbe zafè fèmen lekòl lan. Mesye pa pran sa moun tande. Gade nou fè peyi sa ase mal tande. Demen se avni an tande. Nou dwe devlope tout fòs ke sa mande pou n fè timoun yo al lekòl. Ankenn pretèks pa kenbe. Lekòl la dwe louvri aprè yon mwa, pretèks pa kenbe. Paran, tout moun ki ayisyen, pran baton, pran wòch pou nou mennen pitit nou lekòl. Direktè lekòl yo se pou nou voye lekòl. Nou pa ka fout kenbe yon peyi an otaj konsa. Yon jenès pou nou kenbe l an otaj konsa. Epi yon pakèt bann valpa, yon pakèt bann medyòk ap vin kenbe plan, ap vin pale tenten nan figi moun, kòmsi pou nou kenbe lè n ap fè sekirite. Nou te fout janm konn bay tèt nou sekirite. Vin ranse a moun tande, bann dechè moun, bann moun detounen. Ap vin ranse. Alò pou nou kenbe, pou nou kenbe fiti yon peyi nan eta sa? Eh, nou pran moun pou enbesil mesye. Ankenn pretèks pa kenbe. Se pou paran, pwofesè, direktè lekòl, tout fòs viv de la nasyon, pran baton! Depi nou wè yon kidnaping fèt non bò, bare yo ba anba fout dife sou yo. Nou pa ka bloke fiti yon peyi konsa. Bann kalanbè, bann kalanbè kote. Vouzan. Exactement, voici l'homme. Voici l'homme. E Peterson Jean di filozòf analfabèt. Menm si se yon filozòf analfabèt li ye, men l sansib pou ledikasyon. Ok? Kòman w ta fè di moun yon peyi, Ikrèn ki an gè, lekòl ouvri, inivèsite ouvri, tribinal ouvri. Lawousi ki an gè, idèm. An Iran, Irak, ibidèm. M pa bezwen pale w pou lòt peyi, donk an e Somali, etc. Tout lekòl ouvri. Alò, ou vle di m, Ayiti se bagay la pli di la pou lekòl, inivèsite, pou tribinal pa ka ouvri? Hein? Ah non. Non. Alò monchè bravo Philo e monchè voice sa li ta sipoze sikile atravè tout rezo e poukwa pa fèl rive nan zòrèy e bon PM nan li menm li deja di n kondisyon ni paske li menm li pa ka li pa ka fè anyen li pa ka fè anyen paske son kote yo klouwe li enben li di nou se nou k pou ede l okontrè mouvman n ap fè e tout sa n ap deplwaye la l ap ede l paske misye pran nan antre lanklim e lemato. Li pa ka fè anyen li menm. Paske se blan k ap di l fè adwat, fè agoch, enben nou menm pèp la, an nou ede l. An nou ede l sòti pou l al repoze l a 74 zan l lan. Li pa ka fè anyen pou nou. Oke? Pa mete konfyans nou. Nou genyen yon gouvènman ki genyen PM nan ladan l, ki gen minis afè etranjè a ladan l, enben ki ap rive e sou tab Nasyonzini, ki pral di w tout bagay Ayiti globalman sou kontwòl. Alò, e pèsonaj sa yo, e se retrèt yo y ap jere la yo menm. Se retrèt yo y ap jere, alò kòm gon twit, donk, responsab peyi a te ba yo, enben, yo oblije ret la. Men, yo menm se retrèt yo y ap siveye la. Dakò? Enben, Filo, monchè, an avan. An avan, paske dè lendi, tout timoun sipoze al lekòl. Mwen, m te di sa dimanch, wi. M panse yo t ap tande. Dimanch, mwen di sa sou lèzond de la radyo Vizyon Mondyal, m te di sa sou radyo Akinoaz, enben fòk PM nan reyini alekstraòdinè avèk an konsèy dè minis pou yo pran tout dispozisyon pou yo retounen sou kesyon pri gaz la e pou yo bay sekirite nan peyi a pou tout timoun t al lekòl. Jodi a fè nou 6 mwa nou di n bouke avèk vakans. M ka konprann n ap fè manif men ak elèv fòk nou bay chans. Si tout fwa nou vle chanjman lekòl nou pa gen dwa fèmen. M anvi ede peyi a, ede m jodi pou m fè l demen. Si lekòl la pa ouvè gen pwofesè grangou ap tchwe. E gen timoun k ap bay vag pou dwòg ak gwòg ki pral dejwe. M pa wè plim prete m kreyon lontan m pa tande ti fraz sa. Ki ve jwen ret tann pri gaz peyi lòk fè n konn ti fraz sa. Nan lekòl se yon lòt mond, se la nou jwenn tout kondisip. An Ikrèn malgre gen gè lekòl fonksyone a prensip. Si w vle lekòl la ouvè videyo sa fò w pataje l. La rive nan zorèy li pou konsyans li ka sakaje l. Wè mwen menm Kency Loco m ap mande ouvè lekòl. Sinon pita l ap pi tris mwen just di sa an parabòl. Kòman w vle pou kè m kontan lè w di barikad se avni. Pandan pitit ou lòt bò ap etidye w vle fè m abiye. Kency Loco, men tòg la, yo vibe promo. Yo Chavat.